Afè bagay kowona sa menn, tout bagay fèmen, tout bagay fèmen menn. Wi, vrèman. Kouche menn, e kòmsi menn, dam nan se li pa rale m sou kabann nan menn, li mete m atè menn. Tèlman l ap imilye m nan kay la menn. Monchè menn, e foto m vin la menn pou ban m yon konsèy menn. Sa vle di menn, e swa m kite kay la menn, oubyen menn m antre anndan kay la menn, swa m mete l deyò kòm m fini menn. Wi, mwen sa m ka di w nan sa baz, mezanmi m ye. Konprann sa m vle di w la, solisyon se fè ti dyalòg avèk li, ou konprann sa m vle di w la, fè ti dyalòg avèk li, ou konnen bagay yo se dyalòg yo ye, ou konnen se dyalòg avèk dyalòg anpil bagay ka fèt zanmi, se pale avèk li epi pou l ka konprann ou, paske jodi a ou ka, pou le moman la ou ka poko jwenn travay, men demen si Dye ve ou kapab jwenn travay epi nou kapab kontinye. Monchè m konprann. Bon, se paske m fè w konfyans menm ki fè w wè mwen vin la menm, epi menm mwen pou m te vin esplike w bagay yo menm. Menm m koute w menm, m pral pale ansanm avè l menm. Sa k gen m a di w menm. Anben menm, bon, mèsi anpil menm paske nou p ap rete menm. Anben oke menm. Mèsi anpil wi baz. Pa bliye rele m baz. Oke menm, m ap rele w epi tout sa k tonbe menm m ap di w baz. Mèsi anpil wi baz. Oke mèsi. N ap pale. Pa fasil fòk ou travay. Si nou pa travay, nou pa ka manje. Nou konn sa deja paske travay se libète, epi ok. Wi. M ap manje anpil tou non. Malgre sa, sa w fè jodi a? Ah, m pa tèlman fè anyen non. Konnen, fè travay. Se sa m repoze. Apre sa, m pa fè anyen non. Se sa k fè m renmen w tou, wi. M renmen w tou, bebe. M ap manje anpil tou non, paske fò m manje talè cheri. Wi, m ap manje yon ti kare konsa. M a manje rès la. Ou kontan manje rès mwen? Ou kontan manje rès mwen? Ou men mari mwen ye. M ka ba w? Wi oh. Ou pa renmen manje rès mwen tou? Wi. Men si w renmen manje rès mwen, fòk mwen kapab manje pa w la tou. Dèyè mwen chache. Oh, cheri. Konsa manje a gou. Mèsi. Men toujou. Ban m di w yon bagay bebe. Sa pa di mwen de sa m t ap pale avè w avan an. De kisa cheri? Mwen te di w ke m ap enterese pou mwen rantre sè m nan. Ou pa janm di m anyen. Bon, ou wè a chak fwa ou di m yon pawòl konsa, santi m dezole. Pa di sa. M ka esplike w yon bagay? Daprè pou ou menm, kisa k yon fanmi? Mwen konnen se madanm, pitit, mari ki yon fanmi. Men fò w konnen E sè m li ye, e san m li ye. Jiskaprezan cheri, m pa di w se pa sa w li ye. Ou wè m di, ou wè mo sa, se li k pou retire m nan lavi w. Ou konn poukisa k fè m di w sa? Paske, depi m gentan fin aprann ke ou se madanm mwen, mwen renmen w anpil. M konn sa. E m renmen pitit mwen. M konn sa. Yon demi fanmi se madanm pitit manman li ok. Non fò konnen fò konnen nou gon fanmi tou nou chak gon fanmi se pa konsa nou te rete nou te fèt. Kanpe kanpe tann tann tann. E pa konsa nou te rete nou fèt. Ou kòmanse nève m. Cheri banm di w banm di w banm di w. Wè men manje. Non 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 non. Kontinye. Dakò. Mwen pa M tounen di w sa ankò cheri. Bon, wè premyeman, wè pou jan mwen avèk n ap viv lan, nou gen 3 zan depi n ansanm. Nou byen viv, nou alèz, e nou gen Tout jou nou devan nou, tout tan nou pou nou pase ti jwèt nou. Nou pa janm nan diskisyon ni anyen. Ou pral panse ke ou gen panse antre sou Chili, pandan jan ke n ap viv la, pou m vin gen pwoblèm anndan kay la. Non cheri, nou p ap gen pwoblèm. Bon, ban m di w, m wè li t ap pi bon. Sa, ki sa k fè sa? M wè li t ap pi bon an, ki sa k fè sa? Paske m wè si li la, m panse Li te ka pa mete yon estrès lakay mwen tou. Pandan w pa la. Pafwa nou chita bò tab la n ap manje, li te chita bò tab la ap manje tou, mwen l t ap plis enpòtan. Li senp. L ap pi bon nan pati pa w, nan bò pa w. Men mwen menm nan bò pa m, se tounen dousman ankò. Sa k fè sa? Cheri. Vin non cheri. E konsa w wè l? Non. Pa fè sa. E konsa w reflechi? M pa konprann ou menm. M ta renmen pou ta fè m konprann ou paske m pa konprann ou. Oh! Jezi! Tout jan m pale avè l, li pa ka konprann mwen. Li pa vle m ap degaje m antre sè m pou kont mwen. Paske e sè m li ye, m pa ka kite l Ayiti ap pase mizè konsa. M pa t janm panse si l ta fè m sa. M pa t janm panse sa. Ebyen oke, m ap degaje m pou m fè tout sa m kapab pou m antre. Bon. Cheri, m ap vini. Kèt mesye, ban m rele sè m nan. Kite m frape sou li la, ban m rele l pou m konn sa k ap fèt. Ay gen kèk jou la m pa tande l. M ap rele l pou m konn sa k ap fèt. Ay li te pale yon bagay avè m, m wè l pa, li pa janm di m anyen. M pa konnen sa k ap fèt. Alo sista, kòman w ye menm? Mwen byen e ou menm? Konnen nou la, nou poze. Mennaj la anfòm, li la, ou konnen. Ou konnen, mal mizè k ap mennen nou, pa gen travay nan peyi a. Ok. An! Bòfrè m pa dakò. Oh. M pa t kwè sa pou frè m. An di w li pa dakò rantre m Chili. An li pa dakò. Ebyen ok. M pa konnen. Kòm ou di w gen yon dènye mo pou di. M pa konnen m ap tann ou. Dakò. Salye l pou mwen. Kwak li pa dakò, salye l pou mwen. E Bondye ap fè l dakò. Ebyen ok sista. Dakò cheri. Ebyen ok sè pa m. Pa gen pwoblèm cheri. M ale wi. Ebyen ok cheri. E kote m ta pral la paske m konnen e alè sa w ap lage. Wi alè sa m lage men w pa t konn al kote m alè sa tou. M bezwen w. M bezwen w. Kounye la w kapab di m. Wi m bezwen w pou m esplike w bagay. Malgre mwen prese men m ap oblije tande w. Ooh bagay sa bay tèt fè mal. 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 Ebyen di m. E pitit, ou konnen m gon sè m Ayiti? Wi, ou te toujou ap di m sa. E depi avan yè m ap esplike mari m nan, m ap di l konsa, mwen bezwen antre sè m nan isi. Li pa dakò. Fache. M pa ka konprann li. Paske m konnen e sè m li ye. Mwen chita sou tab la m ap manje avè l. M ap pale l de sa. papa m. Angis, pou l ta ban m yon bon repons. Li moute sou ou? Ah, li moute sou mwen youn, epi l tou leve l ale. Men tèt chaje. Li kite m chita sou tab la. Sa m te vle fè la, m te sipo, mwen ap, mwen vle antre l avèk fòs mwen, kouraj mwen, paske mwen gen kòb pou sa. Mwen kapab antre l. Ebyen, nan tout sa w ap fè, yo toujou di, sa k pou rete w, se lajan. Ebyen, si w vle antre l, mwen gen yon zanmi m ki se yon ajans, pa trap trap, li kapab antre moun nan pou ou. Li kapab antre l pou ou nan 2 jou, w ap gentan wè moun nan, bagay sa yo. Ou serye? Wi. Depi w gentan achte fin biyè a, moun nan ap achte biyè a pou ou, epi nan demen, moun nan ap rantre. Men sa m ap chache. Ebyen wi, Se sa m ap chache. Ann mache, n ap kontinye pale nan wout la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Wi, moun nan ap rantre l pou ou, moun nan bon moun li ye. Tout sa w bezwen, moun nan kapab ede w. Ou gen pwoblèm papye tou, moun nan kapab ba w li, moun nan isit la menm li ye tou, li kapab ede w fè l. Li fin ta depi maten l soti, li pa janm antre. Li pa janm antre anndan kay la. M ap tann li. Madanm, kòman w ye la? Oh, sa k pase menm? Genlè w pa fè manje? M pa fè manje. Ay manje timoun yo? M pa fè manje. On ti bagay. M tou grangou la. Depi timoun nan la, m pa fè manje. Oh. Ebyen, ay manje timoun mwen yo ye. M pa fè manje. Ou te soti ou pa t kite kòb anndan kay la, m pa fè manje. Sa k pase menm? Epa, bon, ou konnen. Ou pase jounen san nèk leve, se kouche, lè w pa kouche ou soti, epi ou pa antre avèk anyen. Se sèl mwen k ap travay nan kay la la. Bon, monchè, bon, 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 ou konnen se sèl ou k ap travay. Ou konnen sa deja. M gen 6 mwa depi m p ap travay. M pa konnen sa, fè m gade w, m pa konnen. Menm soti, gade lè l ye la. M soti, se travay m sot chache. Bon, m pa jwenn travay. Kisa m vle fè? Se ou k ap travay. Reziyen w, w ap asepte mari w cheri. M gen 2 timoun nan men m, se mwen menm k ap ba yo manje maten, ba yo manje midi, epi ou menm, se yon lè k moute kabann ou kouche, m pa konnen. Degaje w. Kisa m vle fè la menm? W ap degaje w. Men m chache cheri, m chache travay. E jwenn m pa jwenn. Tout kontak m mete, anyen pa ko tonbe. Degaje w. Enben, kisa w vle m fè nan sans sa la? Swa w al chèche travay oubyen ou kite kay la. Kite kay la?